Salut YouTube, salut tout moun, se Carolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou nou jodi an. Videyo jodi an, jan nou ka wè nan tit la, mwen vin pale nou de Fednaelle. Nou konnen Strong te fè yon live yè kote l te moute sou nèt lan pou l te vin blaze Fednaelle, pou l te vin joure Fednaelle, pou l te vin di yon seri de bagay ki pa t menm sa menm. Maten an Fednaelle fè pòs sou Instagram li kote ke li poste e ke se manti ta sanble Strong ap bay bagay sa yo. Mwen vin li kèk pòs ansanm avèk nou e mwen vin ba nou opinyon pa m pou m di nou kisa mwen panse de bagay sa, de bagay zen sa sou rezo sosyo a. Se zen nou bezwen, m ap ba nou zen. Nou mande zen, m ap ba nou zen. Ok, nou tout konnen Carolo Zen chanèl sa se pou zen mwen fè l, se zen mwen lage sou chanèl la. M ka lage lòt videyo tou, men se zen plis m ap lage sou chanèl sa. Avan m antre pi lwen nan videyo, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Pa bliye like videyo a, kite yon kòmantè pou di m kisa w te panse de videyo a. Epi tou, pataje chanèl la avèk yon fanmi, yon zanmi, nou p ap regrèt. Fednaelle di konsa, apa w pa di kiyès ki vin di w mwen te konn, mwen te ak direktè a, paske mwen te jwenn plis atansyon pase l nan travay. Ou konn kiyès, paske se ou ki te vin di m sa. Epi tank gason ayisyen renmen bouzen, ou fè 4 an 2 pitit ak yon bouzen, ou pa menm fè ADN pou timoun yo. Ou still toujou ap okipe bouzen an ak 2 pitit li yo. Sak pase menm? Mwen menm se sa m ta vle fè konprann paske yè Strong te moute live li di Fednaelle se bouzen Fednaelle ye, Fednaelle te konn kouche ansanm avèk direktè travay kote l te mete Fednaelle travay la. Men se vre, si ou te konnen fanm nan te bouzen, ou te asepte fè 2 timoun ansanm avèk li, ou pa t kite l. Poukisa se aprè w fin kite l, w ap di konsa, w ap vin jije l, w ap vin di konsa ke se bouzen li ye? Gason ayisyen gen sa pou defo. Gason ayisyen gen sa pou defo menm. Lè yo avèk fi a, fi a pa janm bouzen. Kou yo kite fi a, yo gen yon lòt fanm pou yo ka manipile pye fi a, pou yo ka desann fi a, pou yo ka desann valè fi a. Yo kòmanse ap di yon seri de bagay ki pa menm verite menm sou fi a pou yo ka desann valè fi a. Yo ap trete fi a bouzen. Ou te konnen moun nan te bouzen, ou te still fè 2 pitit ansanm avèk li. Ok? Epi tou, ou fè 2 timoun nan ansanm avèk li, ou pa menm fè ADN menm pou konnen si timoun yo se pou ou, si timoun yo se pa pou ou yo ye. Fednaelle di konsa, konplo a mal monte. Live la kanpe. Oops! Se sa w t ap prepare dat sa pou detwi m sou rezo sosyo a? Kote rès achiv yo konpè? Nou t ap mande pou zen, men zen. Men zen, Strong vin fè zen an pwolonje paske whatever moun nan te gen nenpòt pwoblèm ansanm avè w se manman pitit ou li ye. Ou pa sipoze ap monte live pou w ap vin denigre moun nan. Yè m te fè yon ti live sou sa. Al gade live sa, n ap wè live la sou chanèl la, al gade live sa, live la mes amours. Yè m te fè yon ti live sou sa. Ou pa gen dwa ap vin monte sou rezo sosyo pou ap vin denigre manman pitit ou. Ou mèt tande tout bagay se manman pitit ou li ye jiskaske ou mouri w ap gen 2 timoun ansanm avèk li. Ou pa ka ap denigre li pou fi. Ou pa ka ap denigre li pou ap vin desann valè l sou rezo sosyo. Dayè lè moun nan te nan sen w, se ou menm ki te konn sa ki te konn ap pase ansanm avèk moun nan. Se pa pandan l pa ansanm avè w la. Gade, gade menm yon shoutout Strong p ap bay Fednaelle. Ou bezwen desann li sou rezo sosyo. E tandike, si li menm li ap fè it sou rezo a, w ap fè it sou rezo a, se pou nou toulède l ap bon, paske nou gen timoun ansanm, se ede n ap ede timoun yo. Ou pa ta sipoze ap fè sa, paske se manman pitit ou li ye. Si Fednaelle fè 100 mil, 100 dola sou rezo sosyo yo, se pou timoun yo l ap bon. Si l fè 200 dola, se pou timoun yo l ap bon. Ou menm tou, si w fè 500 dola sou rezo sosyo a tou, se pou pitit ou l ap bon. Poukisa w oblije ap chwazi desann li sou rezo sosyo? Se pou sa, se sa l di la, li di konsa, se pou sa w te bezwen desann mwen sou rezo sosyo a. Sa vle di ke Strong genlè ap mennen yon bagay pou fanatik yo vin wè kiyès Fednaelle ye, pou fanatik yo dezabòne ansanm avèk Fednaelle oubyen pou fanatik yo pa swiv Fednaelle ankò. Men m konnen fanatik yo cheri depi yo renmen w, yo renmen w nèt. Whatever sa k pase a y ap toujou renmen w. Bagay yo ekri twò piti guys, m ap jis bay opinyon pa m apre sa pou m ka fini ansanm avèk videyo a. Vrèman vre sa Fedna di yo gon pa de verite ladan yo. Ou konnen ou te konnen m te bouzen, poukisa w fè 2 pitit ansanm avè m, ou chwazi okipe toulède timoun yo, ou pa fè ADN. Lè w konnen w fi bouzen, ou pa fè l konfyans, lè l fè yon timoun pou ou, epi w fè ADN pou wè si ti timoun nan e timoun ou li ye. Epi se pa kounye a pou Strong ap moute live pou Strong ap vin di Fedna te bouzen. Dat ou te ansanm avè l, ou gen 4 an avè l, kounye a w gen 40 an sou tèt ou, se laj pou w te chita pou w ap okipe pitit ou ansanm avèk manman pitit ou. Se pa laj pou w ta pou w mennen al ranmase lòt moun. Ou konprann? Lòt moun nan figi pitit ou, ok, ok, m konprann tout moun gen chwa yo, tout moun ka fè chwa yo, pa gen pwoblèm ansanm avèk sa, men si w chwazi kite moun nan epi pou al pran lòt moun. Pou al pran yon lòt moun epi pou moun nan konnen ou pa manman pitit ou epi se konsa pou ap moute live pou ap vin denigre manman pitit ou nan figi fi sa. Enben cheri a, ou pa yon bon gason. E si fi sa ou avèl la tou te yon bon fi tou, li pa tap janm asepte w moute pou ap vin denigre manman pitit ou sou rezo sosyo e pou l ta di w non. Se pou l ta pran kwa pou l ta di w non. Epi tou cheri, ou mèt pare tann tou, menm baton k bat chen nwa, li menm k ap bat chen blan. Menm baton ki bat chen nwa, li menm k ap bat chen blan. Kòm m wè Strong sanble l damou, li fou. Menm timoun li yo, yo te pran yo t ap mete sou rezo sosyo, yo t ap denigre timoun yo, yo te pran fo bagay mete devan ti pitit fi l la, y ap joure ti gason bagay sa yo. Li pa t janm moute rezo sosyo yon jou pou l te vin pale, pou l te di stop, sispann met pitit mwen sou rezo sosyo. Se pa pitit mwen ki nan zen ansanm avèk Fedna, se mwen menm ak Fedna ki gen pwoblèm. Sispann met pitit mwen sou rezo sosyo. Menm jan m te di sa yè a, si timoun yo te gen lespri, yo pa t ap kontan. Si timoun yo te gen lespri, sa pa t ap fè yo byen pou yo wè manman yo ansanm avèk papa yo gen yon ti pwoblèm, pou se rezo sosyo ki ap rezoud sa pou yo. Nou vrèman pa gen matirite, nou vrèman manke matirite. Se pa konsa pou bagay la te fèt. Se vre Fedna gen yon pwoblèm ansanm avè w, ou gen yon pwoblèm avèk Fedna. Dayè gason pa konn moute ap joure. Gason pa konn kanpe pou ap joure ansanm avèk fi. Yon fanm fè yon bagay ou pa kapab avè l, ou kite l. Menm si fi a t ap di 10 bagay pou ou e gason e l pa ka desann ou vre. Ou konprann? Li pa ka desann ou vre, w ap toujou rete gason, se pa okipe fi a. Ou konnen tout fi, se avèk bouch yo, yo toujou genyen fòs. Menm ke Fedna te di w nenpòt bagay, ou pa t sipoze moute live, vin denigre Fedna, vin di Fedna e bouzen, e vin, dat ou t ansanm avèk Fedna e kounye a w vin wè e bouzen l te ye. Se sa m rayi nan laplipa gason ayisyen. Se mès sa yo, yo gen mès sa yo. E se pa sèl Strong ki fè l, gen anpil lòt gason ayisyen ki fè l. Sou rezo sosyo a ki toujou ap vin denigre fanm yo te ansanm avè l, vin ap pale de fanm. Yon sèl moun m wè ki pa t fè bagay sa, se yon atis ki te rele, gad jan m bliye non atis la. Lè m sonje non atis la, m ap voye l ba nou, m ka ekri l anba videyo a pou nou tou. Se sèl misye ki pa t janm pale de madanm li, malgre l te fin kite ansanm avèk li, li pa t janm bay okenn rapò kisa ki fè yo te kite, kisa ki fè yo pa t kite. Antouka, Fedna ma chérie, pran kouraj chérie. Pran kouraj, sispann pale de Strong, bliye Strong nan palmarès ou, paske kite avèk yon nèg, menm si w te fè 10 pitit ansanm avèk nèg la, kite avèk nèg la, sa pa ka fè lavi w fini pou sa. Bondye ap voye yon lòt moun sou wout ou, ki pou kenbe w ansanm avèk timoun yo, ki pou okipe. Strong pa okipe pitit ou, ba l vag, pa kè. Bondye ap toujou montre w kòman pou viv ansanm avèk timoun yo, cheri. Sispann kite moun denigre w. Pou respè w avèk pou respè timoun yo, demen si Dye ve pou timoun yo pa di yo te regrèt se ou menm ki te manman yo oubyen se Strong ki te papa yo, bay zen an vag, bay sa vag. Sispann ansanm avèk zen an. Menm si Strong ta vin di nenpòt bagay de ou ankò, just bay vag. Menm ke m konnen sa fè w mal cheri, bay vag, ok? Pou zen sa pa kontinye, paske si se konsa, si tout tan w ap bay, Strong ap bay, w ap bay, Strong ap bay, Jenny Queen ap bay, chak moun ap bay pati pa yo, enben zen ap toujou pwolonje, l ap vin pi long e sa ka mennen plis bagay antre nou. Nou gentan gen timoun ansanm, bat pou nou jere sa nou gen ansanm, sispann mete afè nou sou rezo sosyo. Ok? Sispann mete afè nou sou rezo sosyo, pa kite se pèp ki pou ap vin di nou kisa pou nou fè, kisa pou nou pa fè. M kwè nou gen matirite paske se de granmoun nou ye, nou toulède gen timoun, sispann ansanm avèk bagay sa yo. Ok guys, m pa fè videyo a twò long, se la m ap kite nou ansanm avèk ti videyo sa. Mwen swete nou te enjoy videyo a, se te zanmi paw Carolo ki te ansanm avèk nou nan videyo a. N ap wè m nan lòt videyo ankò. Bye!